Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ankò yon fwa, Alix Arthur vini pou l kapab prezante ou jodi a 4 bagay ki kapab pèmèt ou fè plis ekonomi pou w kapab envesti nan real estate, pou w kapab achte kay. Lòske w achte kay lan, menm lè ou pa ret ladan l, ou ka mete l nan fèm, w ap gen income epi w ap toujou gen posibilite pou w peye bank lan kòb ou dwe an avèk enterè. Ann ale byen rapid pou nou di w ke li pa yon sekrè pou pèsòn, mwen menm, antanke Alix Arthur Gaillot, mwen menm m se yon ajan real estate ki travay trè dur. E dayè, real estate ban m opòtinite pou m ekonomize, answit pou mwen menm m envesti antanke real estate investor. Ok, men kite nou di yon lòt bagay. Sa k pi enpòtan jodi an, nou vin pou nou pale de fason, 4 fason ou kapab ekonomize lajan pou w kapab achte yonn, 2, 3, 4, 20, 30, 50 kay. Men avan nou kòmanse, ale anba videyo an, klike sou bouton subscribe la pou w kapab kontinye jwenn yon pakèt lòt videyo. Non sèlman nou genyen pou nou toujou prezante sou Real Estate avèk Personal Finance, gon pakèt tou nou deja poste ki konsène menm tèm sa yo. Ann ale byen rapid pou nou di w ke premye pwen, premye bagay ou dwe respekte pou w kapab ekonomize plis lajan pou w kapab achte real estate, se evite fè yon seri de depans ki pa nesesè. Ann pran yon egzanp. Depans ki nesesè yo, ann di, ann pran 3 egzanp. Depans ki nesesè yo, se tout depans ke si w pa fè yo, yo kapab nwi a lavi w, a sante w, avèk byennèt ou. Pa egzanp, si w pa depanse lajan pou w manje, si w pa depanse lajan pou w abiye, ou ka abiye. Fò w depanse lajan pou w peye itilite bil ou, fò w rete, fò w gen yon twa familyal pou w kapab rete. Tout lajan sa yo, yo nesesè paske fò w rete yon kote, fò w manje, fò w al kay doktè, fò w pran swen tèt ou. Sepandan, depans ki pa nesesè yo, ou pa bezwen fè yo. Ann wè kèlke depans ki pa nesesè. Ann imajine w ke ou fin manje, ou gen manje lakay ou, men chak tan w fin manje, ou toujou dispoze on 50 dola. Ann di w depanse 100 dola nan restoran, lòs paske w bezwen pran plezi w. Ann di w depanse 100 dola nan achte alkòl, non sèlman w ap achte alkòl la, l ap nwi sante w, epi se lajan w depanse, ou depanse lajan ki pou al nwi sante w e lajan sa a w depanse an, li pa nesesè. Ann di ke chak mwa, non sèlman w gen rad, ou di w ap achte ekstra rad, w ap achte rad anplis, ou depanse 100 dola. Sa vle di, m pran 3 egzanp. Ann di ou depanse 50 dola nan restoran chak mwa, ou depanse 40 dola nan kesyon bwè alkòl chak mwa, oubyen epi tou ou depanse 100 dola nan achte rad. Sa vle di, sa vin ba w an total 1200 dola pa mwa pou restoran sèlman, paske 50 dola pa mwa, 50 dola pa mwa, kou w miltipliye li, 50 dola pa mwa, kou w miltipliye l pa 12, li ba w 600 dola. Sa vle di 600 dola ou depanse li pou yon ane nan restoran, ou te gen dwa fè yon lòt bagay ansanm avè l. Ann di alkòl, ou depanse 40 dola pa mwa. 40 dola pa mwa, l ap ba ou, w ap miltipliye l pa 12, l ap ba w 480 dola. Ou te ka ajoute l sou 600 dola lan, l ap ba ou 1080 dola. Ensi de swit, si ou depanse rad, rad ou achte 100 dola rad chak mwa, nan 12 mwa l ba w 1200 dola, sa vle di w ap gen, ou gen posibilite pou w ekonomize anviwon 2000 konbyen dola ki pa t fòseman nesesè pou w te depanse nan bagay ki pa enpòtan. E pa paske ou pa genyen yo non, se paske ou fin alèz, ou fin fè tout depans nòmal ou dwe fè, epi sa ou itilize l kòm ekstra. Donk, evite depanse lajan nan bagay ki pa nesesè, lòske ou fin gen tout bagay nesesè, evite depanse lajan. Pwen 2, definitivman fò nou pran kontwòl lajan nou. Lòske m di pou nou pran kontwòl lajan nou, se pou nou kapab fè yon seri de sakrifis, pou nou kapab, ann pran yon egzanp, ou deside ekonomize yon grenn dola chak jou. Ou pral di m konsa, dola a twò piti, dola a pa siyifi anyen, dola a pa lajan. Men ann pran yon egzanp, dola sa a ou ekonomize chak jou, ou mete l yon kote, ou mete l nan yon bwat sekrè, nan 30 jou l ba w 30 dola. Nan yon ane, ane an gen 365 jou, sa vle di ke pratikman avèk 1 dola chak jou, w ap gen 365 dola sere. 365 dola sa a, wi, ou pral di m se lè sa a l lajan, men, on grenn dola a pa t lajan. Men kou w kimile l, ou mete tout ansanm, 365 dola l ka itil. yon bagay. Ann di ou pran, ann pran egzanp, ou ekonomize 10 dola. L ap ba ou, wè, 3650 dola pou tout ane an. Pandansetan, 10 dola ou gen dwa met nan tèt ou ke li pa anyen. Donk, ann kòmanse fè yon seri de sakrifis, ann kòmanse pran dispozisyon pou nou kòmanse fè ekonomi, menm lè l piti, met yon ti bagay la chak jou depi gen posibilite pou fè li. Pou nou evite egalman depanse lajan ki initil. Depanse lajan, pa egzanp, lòske w ap gade yon piblisite, piblisite yo, se bagay ki pèmèt ou depanse anpil lajan ki pa fòseman nesesè pou te depanse. Pa egzanp, ou ap gade yon piblisite, ou wè yon bagay ou renmen, ou pa fòseman bezwen l non, ou renmen l, ou ale ou al achte l. Men, ban m di w yon bagay, ou wè kèlkeswa sa w achte pou 20 dola, ou pa janm konte youn oubyen 2 dola w ap mete an kòm taks lan. Lajan sa a tou, ou achte yon bagay pou 20 dola, ou mete youn ou 2 dola sou li, ou peye kòm taks, pa bliye ou te ka fè, ou wè tout ekonomi ou te ka fè? Ekstra dola, 2 dola, se ekonomi li ye. Sa vle di ou non sèlman achte bagay la, ou peye taks sou li. Donk, tout bagay sa yo, fò nou toujou panse a grenn dola, a grenn 2 dola, a grenn 3 dola, a grenn 10 dola. Paske nou toujou di sa, moun ki genyen konn valè lajan. Moun ki genyen ap konnen ke on grenn dola sòti sou on milyon dola, li pa gen milyon dola ankò. Li pa milyonè ankò. Men nou menm, lòske nou, anpil nan nou, lòske nou gen yon dola, nou pa wè l anyen. Men lòske moun nan genyen 900 999 dola, li pa gen grenn dola, li pa milyonè ankò. Donk, ann kòmanse fè ekonomi. Menm lè se yon grenn dola, menm lè se 50 kòb, 50 santim, panse ansanm avèk sa. Ann ale, twazyèm pwen ke n ap wè, se sispann gade valè nominal lajan. Lòske, pa egzanp, nou pran kòb la, nou gen 5000 dola, nou gen 10 000 dola, nou pran l nou mete l sou yon kanè bank. Wi, kanè bank lan trè bon. Sepandan, kèlkeswa kòb lan ou pran, ou met nan yon kanè bank, jodi an, ann pran egzanp, ou met 100 dola sou yon kanè bank. 100 dola sou kanè bank lan ou mete an, ane sa, jodi an lè w ka ale w achte 100 plim ansanm avè l a rezon de yon plim pa pou yon dola. Donk, menm dola sa, piga w panse an 2021, 2021, 17 out 2021, l ap difisil wi pou w jwenn yon plim konsa a 1 dola toujou. Menm 100 dola sa, l ap difisil wi pou l achte 100 plim ankò. L ap achte mwens. Plim sa ka monte a 1 dola 05, 1 dola 02, 1 dola 03, ou ka achte 90, 91, 92 plim. Konsa tou ou gen dwa achte mwens plim paske lajan w nan ap pèdi valè, w ap bezwen plis kòb pou achte 100 plim sa. Donk, meyè fason pou fè l, paske se pa rezon ki fè w ap bezwen plis kòb lan, se pa rapò a enflasyon. Enflasyon an ap desann valè kòb lan. Ou menm, meyè fason pou fè, pou ratrape sa, se aprann envesti lajan w e mwen menm m ap di nou jodi an meyè fason pou nou envesti lajan nou se nan real estate, si nou byen envesti l n ap fè lajan sou li. E m gen lòt videyo deja, si n ale sou paj mwen an nou fin subscribe, n ale nou gade, nou wè lòt videyo yo, m bay tout fason nou kapab achte yon kay pou nou byen achte l, pou nou fè lajan sou li menm lè nou ta deside revann li ankò. Ok, m gen tout videyo sa yo sou paj la. Nou ka ale, n ap jwenn yo. Ann ale dènye pwen an, pou nou kapab di w konsa, fò w deside pou met yon echeyans sou tèt ou. Paske, ann pran yon egzanp, nou pa ka bay tèt nou yon obligasyon pou nou fè 5, 10, pou nou fè 20 tan, pou nou fè 30 tan, pou nou fè 40 an nan vi nou pou n ap travay san rete jiskaske nou mouri. Li toujou bon pou ke nou fè yon sakrifis. Mete yon echeyans sou tèt ou jodi an m ap pale ansanm avè w lan 17 out, pran, mete yon echeyans. Di nan 2 zan, oubyen nan 5 an, oubyen nan 10 an k ap vin la yo, mwen deside travay, pa egzanp, 2 djòb. M ap travay 80 èdtan, oubyen m ap travay plis ke 80 èdtan, paske m bezwen tan lajan pou m fè tèl envestisman ki pou evantyèlman rapòte m tan, epi pou m sispann fè yon seri de sakrifis pou m pa travay two di ankò. Nou wè sa m di nou an paske si nou pa deside fè sakrifis, si nou pa deja gen lajan, se yon sakrifis pou nou fè, ti kras sakrifis o jou le jou lan k ap fè nou fè 30 an, 40 an nan yon sèl djòb lan jiskaske nou mouri an, jiskaske nou rive nan 65 an nou pran retrèt nou an, li pa avantaje. Si nou ka fè yon sakrifis pandan ant 2 zan oubyen 3 zan oubyen jiska 10 zan pou ke nou travay maksimòm de tan ke posib, si nou ka gen 2 djòb, si nou gen ap travay 40 èdtan kounye a, nou travay 80 èdtan, epi nou ekonomize plis lajan ke posib, nan 10 an sa nou bay tèt nou, si chak ane, chak 2 zan n achte yon kay, nou mete nan fèm, sa vle di ke nou tou sòti tèt nou. Nan 10 an, w achte 5 kay, multifamily, epi w rilaks. Nou wè sa m di w la, epi w ap kontinye achte, kontinye achte, epi w tou sòti tèt ou. E meyè fason pou w achte, mwen di w sa, se lòske ou menm ou pa envesti nan bagay, ou pa depanse lajan w nan bagay ki pa itil ou anyen. Depi bagay lan pa nesesè, fèmen zye w sou li, met lajan w yon kote pou w kapab envesti pou prepare demen w. Ann ale, lòske, tande byen, lòske nou fin wè 4 pwen sa yo, m konnen nou gen m ale rapid, nou ka tounen videyo an, nou ka rekòmanse li si nou vle gen plis enfòmasyon. Paske mwen menm m si ke lòske nou pran dispozisyon pou nou mete 4 gran pwen sa yo la an aplikasyon, mwen si ke n ap kòmanse ka genyen kantite lajan ke nou bezwen pou nou envesti nan real estate, e konsa n ap evite travay 24 sou 24 lan, nou p ap bezwen travay 3 chif travay ankò pou nou kòmanse ka envesti. Paske n ap gen ase income lòske mèt moun nou afème kay yo peye nou, n ap gen non sèlman lajan pou nou peye bank lan, n ap rete lajan nan pòch nou. E nou p ap bezwen travay non sèlman 24 èdtan, 24 sou 24, nou p ap bezwen travay 7 jou sou 7. Konsa, n ap vini libere tèt nou finansyèman, ki vrèman enpòtan pou kapab evite nou struggle jiskaske nou gen 65 an, epi ki pra kapab evite aske tou nou tonbe ap fè stroke vire tounen, paske majorite moun k ap fè stroke ou gen enpresyon se ensètitid li ye. Se presyon, presyon lavi, ensètitid, ke w konnen ou ta dwe nan tèl sitiyasyon, epi ou pa ladann. Epi youn nan bagay ki enpòtan tou, ou kapab ale anba videyo an, klike sou bouton subscribe lan, klike sou bouton like lan, share, paske enfòmasyon sa yo, m ap di w sa, se pa ou sèlman ki gen bezwen yo. Pataje yo avèk plis de moun ke posib. E please, just smash the like button. Klike sou bouton subscribe lan pou kapab kontinye jwenn enfòmasyon ki konsène real estate epi personal finance. Se te Alix Arthur a yon lòt videyo.